fè mwen konprann kisa ki fè de seri de bagay. 18 an se yon laj foli ke l ye. Ou pa wont, pa kache, ou pa vòlè, pa kache vizaj ou. W ap adrese w avèk, s on ti ayisyèn ou ye. W ap adrese w ansanm avèk pèp ou. Ou pa yon etranje. Gen moun, ou pa tiye moun. Ok, e pa moun ou tiye. Yes, ou fè yon pakèt erè. Men si w vin mande. Kado nan menw please. Tizaro m pa bezwen kado nan menw. Banm bloke Tizaro. Banm bloke l because m di l pa voye kado nan live mwen. Ni ou menm ni son lari a m pa bezwen kado nan men nou e m pa bezwen anyen nan men nou. Guys m pa wè kòman pou m kòmanse. M pa vin jistifye m non, ni m pa e eskiz mwen pral mande an se pa paske mwen lach. Ok Eskiz mwen pral mande an se pa paske mwen lach e se pa paske mwen pè nou tou. Ok So m panse m gen fanmi. M gen fanmi, m gen zanmi, m gen moun ki renmen m tou. Mwen gen moun tou. M tèlman timid paske m konnen m konnen ke nou pap konprann mwen vre. Nou pap konprann mwen. M konnen ke nou pap konprann mwen. But, mwen fè live aswè an. Mwen fè live aswè an. Se pa betiz mwen vin di. E mwen fè live lan tou. Se pa ranse m vin ranse. M panse ke m gon bagay enpòtan mwen bezwen di. E mwen pap ka di l nan videyo pou m lage sou TikTok. Kony. Mwen fè yon live, moun ap ekri m pasi pala. Piga m regrèt. M konnen apre live sa m gen dwa regrèt, m gen dwa pa regrèt tou. Paske sa va depan de jan nou akeyi m nan. M konnen tout sa m fè pa bon. Tout sa m di pa bon. M pa janm gen rezon devan nou. M pa janm gen rezon devan nou. Nou pa janm ban m rezon tou. Se mwen ki toujou antò. Se mwen ki dis, se mwen ki dat. But sa m ap di an se pa anpil bagay li ye. E pa anpil bagay li ye, m panse ke aprè mwen fin di sa m ap di an, m ap pran kèk moun nan demand lan. But si tout fwa yo gon bagay yo anvi di. Si tout fwa yo gon bagay yo anvi di m, ya moute pou yo pale. Please, m pa bezwen moun. Woy, pa voye demand, mwen pa pran moun nan demand. Nou pa bezwen voye demand ban mwen, mwen pa pran moun. Kèt mesye, moun yo pa konn tande. Mwen pa fè live. They are Moun yo ap pede voye demand ban mwen, mwen pa pran moun nan. Li voye demand pou l deranje M poko bezwen moun nan demand lan. M poko ap pran moun. Talè. Voye lòt lan pou mwen. Moun k ap ekri m k ap di m m vin jistifye m nan, m pa vin jistifye m. Mwen admèt ke m fè anpil erè, m admèt ke tout sa ki fèt yo, se mank de matirite yo ye. Men nan lavi, ou konnen fòk ou fè des erreurs pou w aprann de erè w yo. But, dèfwa kòmantè yo tèlman choke m. Sa k rete pou m tiye tèt mwen an m pa wè. But, tankou bagay ki pase tou dènyeman. Sa k rete pou m tiye tèt mwen an m pa wè l. M panse ke apre sa m ap di an la, m pa kwè ke menm imaj sa m ap vann sou rezo an, m pa kwè ke n ap jwenn li ankò. But mwen moute live lan la se paske manman m ap plede di m fòk mwen moute live pou m pale avèk fanatik mwen yo because m pa ka pale. M panse ke tout sa k ap rive m yo se mank de matirite yo ye. E dèfwa moun yo ap fè kòmantè yo, yo panse kòmantè yo pa choke m. E sa k fè m dezaktive kòmantè yo. So pou m te ka pa. M pa ka pale. But, lè m soti nan lari an, menm Ayisyen parèy mwen ankò k ap ensilte m. Ou konprann? Poutan bagay mwen ka swiv. L, Men wap konsa tout moun pa jere grangou menm jan, tout moun pa jere depresyon menm jan, tout moun pa chwazi tout moun pa chwazi tout bagay, men jèn fanm sa yo nèg jan M konnen gen moun la k ap di, oh poukisa m vin sesi, m vin fè sa la, m vin pran pòz je chèch mwen, m vin met dlo nan zye m devan 5800 moun k ap gade m. Men nou pa konprann ki strès m ap pran. Nou gen dwa wè m sou rezo an, m ap. Nou gen dwa wè m sou rezo an, m ap enjoy, m ap lage videyo, m ap fè sanblan, m fè sanblan ke m ap ri, men ke m pa kontan vre. Because a chak fwa manman m tande yon bagay sou mwen, li pa rete l byen. E m toujou fè yon efò pou anyen pa rive m ankò. Men Ayisyen, depi w ap fè it, depi w enfliyansez ou antò, ou sible. Depi w ap fè it ou sible. Konprann? But, tout moun pa menm. E m mande eskiz, m pa mande eskiz paske m fè lach. Men silvouplè m son jèn, avni m devan m. Silvouplè pèp TikTok ban m on chans. M anvi viv. Moun ka fè move kòmantè yo. So, silvouplè. Kòmantè yo choke m. Byen ke m konnen sa m fè yo pa bon. Men se mank de matirite. Avèk zanmi. But m kite Ayiti se paske M pa parèt vizaj mwen se paske dlo ap pede ponpe nan zye m. Ok. E sa fè m mete. E sa fè ke m mete bò vizaj mwen nan kamera. M panse ke m panse ke n ap konprann mwen. E m panse ke tou pou n ban m yon dènye chans. E m panse tou imaj sa ke m ap vann nan, m panse n ap jwenn yon lòt imaj de mwen menm. Li p ap menm jan ankò. So. Moun k ap fè move kòmantè yo please. M bezwen viv tou. M bezwen alèz, m pa alèz. Pou wè pwòp ayisyen parèy mwen k ap ensilte m. Yes, m konnen m fè. Men lè yon bagay ap plede, kòmsi lè videyo ap plede lage, chak bagay ki rive m sou rezo a, e pa mwen ki ta vle sa fèt. Tout moun pa jere strès menm jan. But nou gen dwa wè m la. Nou gen dwa wè m. Nou wè m ap plede penyen. M ap ri. M ap lage videyo. Nou gen dwa panse kè m kontan, non. Kè m pa kontan. But. But, ban m yon ti tan pou nou swiv. Pou nou swiv kijan m prale, pou nou wè si se menm blag ki la jodi an, si se menm li menm. M fè live lan se paske manman m ap plede kouri dèyè m. Lòt moun ap plede pale m. M fè l. M fè l se pa paske m lach. Ann koute pale. M panse ke m ap pran kèk moun. Hello. Ou vrèman touche m, m pap ba w manti, ou vrèman touche m, so sorry. Talè wi, talè, ban m yon ti tan. Sa w di yo vrèman touche m. Se kòmsi yon ti sè m ki t ap pale a, franchman. So, gen moun ki p ap konprann, gen moun ki p ap konprann kisa w ap di a, e gen moun k ap konprann tou. Gen moun k ap konprann, gen moun k ap inyore sa w di an. Mwen menm m pran le swen depi lè w ap kòmanse live lan pou m ap tande w. Epi ban m di w yon ti bagay mi amor, pa kache vizaj ou. Ou pa vòlè, ou pa fè krim. Ok? Ou pa vòlè, ou pa fè krim. Se vre ou nan laj foli. Mwen menm m ka konprann ou paske si m pa t gen yon paran ki te estrik pou te kanpe, pou te leve m jan l leve m jodi a, m gen dwa te menm jan avè w. Anfèt, m pa di ou mal non eta deplorab. Nan sans m ap pale, gen de chemen m te gen dwa pran. Men, nou pa leve menm kote. Se sa k fè m pran le swen pou m tande sa w ap di yo. Se sa k fè mwen konprann kisa ki fè de seri de bagay. 18 an se yon laj foli ke l ye. Ou pa wont, pa kache, ou pa vòlè, pa kache vizaj ou. W ap adrese w avèk, se yon ti ayisyèn ou ye. W ap adrese w ansanm avèk pèp ou. Ou pa yon etranje. Gen moun, ou pa tiye moun. Ok, e pa moun ou tiye. Yes, ou fè yon pakèt erè. Men si w vin mande moun yo ekskiz, se paske ou fè bagay yon grand dam. Ou ka fout ti elaji live lan nan bagay lan pou m ka fè yon bagay. M pral pale nan non w. Tout sa w pè di, tout sa w ap tranble w ap di, mwen menm m ap pale nan non w aswè a. Ou pa vòlè. Pa kache vizaj ou Black. Yes ou tris, yes ou demoralize. Men my love m ap di w yon bagay, mwen menm m pa di m ap meyè zanmi w, men w ka konte sou mwen. Ok, depi w vle, ou vle fon chanjman tout bon nan lavi w, ou ka konte sou mwen. Ok And mwen admèt, mwen konnen ou fè erè, ou gen 18 ans, ou nan laj foli. Gen de seri de bagay ou fè, ou pap kòmsi like, ou poko ap vrèman wè yo. Se lè w nan apati de 21 an, 22, 23 ans, ou pral kòmanse reflechi pou wè poukisa m te fè tèl bagay, kisa sa te vo. Men, sa k bèl la, ou pran l bonè. Ou pran l bonè my love, pa kriye. Ok Black, pa kriye. Ou pran bonè. Dayè w gentan stop bonè. Si w prè jodi a la, devan 5000 moun, pou vin mande ekskiz, pou di w admèt ke ou fè erè, men silvouplè ba ou yon chans, nan kèlke mwa, nan kèlke semèn w ap pwouve yo ke sa yo panse a, se pa sa. M panse ke pèp la ap tande w. Se vre w ap toujou jwenn de moun ki pafè, nul n'est parfait. Pa gen okenn moun ki pafè. Dosye pa yo gen dwa pa ekspoze. Ou wè lè yon tablo ekspoze, li gen plis moun gade l ke lè li rete nan yon vitrin nan yon lòt kote. Sa vle di se pa w ki ekspoze. Tout moun ap bay avi yo. Tout moun. Bon, ou konn wè lè yo kenbe yon vòlè, moun ki plis bat li a se yon vòlè parèy li? Of course, se la lwa, se lwa de la nature my love. Se reyalite an. Ok? Se ou ki ekspoze, se ou k ap gen jijman. Pa gen moun ki pafè. On moun ki pa. Ou jèn anpil. Ou gen anpil bagay pou fè my love. Ou son fanm djanm. Ou wè live ou an, live ou an epate m. Depi lè w kòmanse live lan m anba live lan. Live lan epate m anpil, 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 anpil. Ou son fanm kouraj. Ou adrese w avèk pèp ou. Ou mande pèp ou ekskiz. E ba w on ti tan pou pwouve yo ke sa yo panse a se pa vre. E mwen menm sa m ap konseye w, chanje antouraj ou. Chanje antouraj ou. Gen moun Black. Gen moun, Black ou pat ka fouti mete m pi wo? Gen moun ki ap vin nan antouraj ou. Y ap fè pòz yo zanmi w, pou yo antre anba vant ou, pou yo pwofite de limyè la. Men pandansetan y ap vin fè pòz yo zanmi w lan, pandansetan se bon ènmi w yo ye. Nan kè yo, yo ènmi w, epi devan w y ap fè pòz yo zanmi w. Ban m di w Black, pa okipe kenn moun k ap diminye w, k ap rabese w, se yon trè bèl tifi. Ou ka fè modèl, pa gen anyen w vle w pa ka fè. But m pa konnen si w fini lekòl. Men si w al lekòl, pou ajoute sou bote w la, paske bote pa sèlman bote. Bote an se 1, epi konesans lan se 2. Ou wè, sou bote w la Black, w al aprann yon bagay. Pa okipe kenn moun k ap al diminye w, k ap di w, Black, yo pi siperyè pase w. Non, gen moun ki fè plis chawony ke sa. Pa respè figi moun k ap gade live. Ok? Mwen vle w aprann de erè w yo my love. Pou pa okipe okenn moun k ap rabese w. Ou vo plis ke sa. Ou se yon trè bèl tifi ankò m ap di w sa. E moun k ap di w ankò, ou p ap jwenn nèg marye ansanm avè w, tèlman w fè si, tèlman w fè sa. Tourne tourne pas autour des garçons. Lavi an pa toune otou de gason sèlman. Ok? Ou ka reyisi tèt ou san w pa gen yon gason dèyè w. Of course, w ap bezwen gason. Paske nou youn pa ka viv san lòt. Men tout bagay pa repoze sou do yon gason. Ou se yon bèl tifi, 1. Popilarite a, kit ou pran l nan byen, kit ou pran l nan mal, ou popilè nèt. Èske w tande byen sa m di w la? Kounye a la, se kijan w pral itilize l pandan yo ba ou l lan pou fè kòb ansanm avè l. Wè Black, wè popilarite sa w gen jodi a, 5000 moun sa w gen k ap gade w lan? Ou panse si se t on bagay pozitif, 100 pou 100 pozitif ou t ap fè sou rezo a, ou panse w t ap gen tout popilarite sa? Ou pa t ap genyen l. Se sa k fè m pa vle w kilpabilize tèt ou. Notre société est médiocre. Sa vle di sosyete nou an vin medyòk. Se bagay ki imoral yo ankouraje. Ou wè si w t ap fè de bagay pozitif, ou pa t ap gen tout popilarite sa my love. Kote w t ap jwenn lajan pou peye blogè pou ap poste w? Imigrasyon pran w, m pa konnen si yo pran w oubyen si yo pa t pran w. Kote w t ap al jwenn lajan pou yo ekspoze w ke imigrasyon pran w? Non. Ki bò, ki bò imigrasyon ti fi a pran w? Talè wi, se yon bagay ki ka detwi w. Yo pran l, y ap fè l viral, y ap ekspoze l patou. Men se pa paske yo renmen w vre. Paske si w t ap fè yon bagay pozitif, yo pa t ap ankouraje l. Men se li medyòk, li mal, y ap voye w monte pou yo ka kraze w. Enben kounye a w konnen kisa w pral fè my love. W ap konvèti haters sa yo an fanatik. Eseye pou w wè, menm si premye esè ou fè a, m pa konnen si w gen ide biznis, m pa konnen ki ide w gen, kisa w gen nan tèt ou. Men eseye fon ti bagay pou w wè. Jis pou ka vin yon fanm endepandant, pou ka depann de tèt ou. M pa konnen, ou poko fè krèy pou mwen, m pa ka di w konn fè krèy. Ok? Men, mwen vle nan 2 mwa, nan 3 mwa ankò, pou gen yon lòt Black. Kòm gen yon lòt moun sou live lan, m ap kite li bay reyaksyon pa l la, an aprè pou m kapab kontinye. Ou mèt pale cheri, tu vas-y. M mèt pale? Yes. Sosyete nou an jounen jodi wè mesaj sa m ap voye l menm bay blogè yo but m konnen gen nan nou k pap pote l wi, poste l wi I don't care. Wè jounen jodi a jan n ap kouri ansanm avèk Black la. Black ou pa ka fè ekran parèt pi laj? Black, ou pa ka fè, li pa ka pi laj? Ale nan envite a cheri. Ale nan envite a. Ale nan envite a. Eseye fè l pi laj. Al nan envite a epi peze paramèt la. Peze paramèt la, la w ap wè kote ou ka mete 6 moun epi 4 moun. W ap mete l an kare. Se sou pano, mete l sou gri. Vwala. Yes. Ok bebe. Jounen jodi a, jounen jodi a, nou menm ankò, medya yo, sa ki rele tèt yo blogè yo, nou rann ti jèn yo lavi enposib. Nou plis ankouraje, nou voye medyokrite monte olye nou ankouraje ti jèn yo vre. E ban m di w yon ti bagay, bouch Black fann pou l manje. Bouch ti patnè anba papa krèy li fann pou l manje. Si ke se sa k medyòk la nou ankouraje jounen jodi a, kijan nou vle pou jèn yo pa pran wout medyòk la pou yo manje?